pwomosyon pou lòt paj, li pa fo paj. Kòb lan gon kote l ale, gon moun ki resevwa l. So you dealing with someone. Ou mèt rele paj lan JPP. Men depi gen tranzaksyon lajan ladan l, li pa fo paj ankò. So, lè n ap, lè lapolis n ap ripòte e paj yo, paj k ap anmède, pa gen kesyon pou di fake page. It's a business page. K ap fè biznis e k ap pwomote moun ladan l, e ki gen moun ladan l, yo di w konbe kòb yo fè. Ok, it's a business page. Sa e biznis si yo pa peye tax ou si yo pa gon business license, but there is more to it. Men, sonje byen mwen free. M pa gen moun pou mare pye m, m ap pwoteje mwen free. Paske lè nou pran timoun mwen yo Ayiti, n ap poste yo. M twouve nou trè frekan. Timoun yo pa menm isit menm. Y Ayiti, nan penitans yo. Nou menm se go a n, go sesi nou genyen dèyè nou. Nou gen biznis isit, biznis lòt bò. Ou konprann? Paske dam sa ou menm ki te ouvè paj ou trè mechan. Kòm ou menm ki te, kòm ou nurse. M pa pran sa avèk nou ankò. Pa panse ke m pa konprann, I don't know what the fuck you guys think. Ke nou panse nou ka fè moun pè. Se pa tout moun nou ka fè pè. Mwen m pap deal a groupi. M ap deal with the owner of the business. Mèt paj lan, 1, mèt biznis ki sou paj lan, epi tou, moun that calls the shot in the page. Moun ki di, go do this, taw taw, bwase, la, la, la. E sipòtè ki gen kòb, ki gen gwo devan yo, RN yo, they could always join in. Kòm nou konnen lalwa, se nou konnen lalwa. Ann eseye kite yon jij deside. Paske m pa yon avokat. I'm not an attorney. But I am sure there's something wrong here. I am sure something ain't right. Lè w ap bully ou pran timoun, moun ki inosan that has nothing to do with anything. Se 1. Nou menm pran mugshot mwen, nou edit li. Kote yon dokiman leta, nou edit li, nou mete akizasyon pa nou. M pa kwè ke nou, m pa kwè bagay lan rive jiska. Se pou moun pa vin di m Shell ki te sa, wi. Se pou moun pa vin di m Shell bay vag, wi. M pran ase pasyans, wi. Se yon malerèz mwen ye, ki vin chèche 2 goud. M pa milyonè, m pa registered nurse, m pa avokat, m pa yon mèrd. Se yon malerèz ke mwen ye. Kòm nou di se yon bouda chire ke mwen ye, fè m sa ke nou vle, fè sa nou vle. Se yon bouda chire. Enben oke. Sèlman piga nou vin di m kite sa non. M p ap pale ankò. E se dènye fwa m pale sou Facebook lan sou sa. Paske m pa kwè ke pou gon paj k ap teworize moun, k ap pran inosan teworize, tout kèlkeswa sa nou gen pou n di anba live lan, save it for the court. Kite l pou court lan. M pa bezwen tande. Paske se pou sa gen lalwa, pou yon tout moun vin avèk evidans pa yo, yo prezante, epi jij lan deside. Piga okenn moun, m pa give a damn. Paske m pa kwè mwen menm ke m konn poste biznis nou sou paj mwen pou m ap teworize paj e biznis nou. M pa kwè m konn poste pitit nou sou paj mwen pou m ap teworize pitit nou. M pa kwè m konn fè sa non. M pa kwè m konn pran bagay leta nou pou m ap edit pou m mete pa m ladan l. M pa kwè non. Si n al gade konbyen fwa, how many time, how many count, how many time ke nou atake m ak fanmi m, epi kontwole pa m. Di m kilè m te atake nou. Se m pa janm rann nou sèvis sa, poste foto nou. Se sèlman lè m te lan pale avèk nou, nou te envite m nan yon vye fèt, mwen te share yon flyer.